guys, kòman nou ye? M espere nou byen, m espere nou anfòm. M ap di mèsi avèk ou menm ki abòne ansanm avè m e byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avè m. Yon gran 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 mèsi guys paske mwen gentan rive a 800 konbyen abòne. So mèsi anpil guys, thanks a lot, ok? So kontinye abòne ansanm avèk chanèl lan guys pou n ka jwenn more video. So jodi an videyo mwen pote pou nou jodi an guys, se yon videyo mwen pote pou nou ke mwen pa konn, e pa, sa se premye fwa mwen fè videyo sa, e m pa konn ki kantite jou m pral pran pou videyo sa guys. So but m ap fè videyo sa kanmenm guys. So videyo mwen pote jodi pou nou jodi an guys, se yon videyo mwen pral pale de koze J-Beatz ansanm avèk Blondedy Ferdinand. So yeah guys, rete branche pou rès videyo an. So yeah guys, I am back with the video. So koze sa guys, koze sa fè yon pakèt pale anpil sou rezo sosyo ke Blondedy Ferdinand ansanm avèk J-Beatz. So guys, please, even Blondedy Ferdinand te ansanm avèk J-Beatz, sa pa regade nou guys. Mwen m pa ka konprann kòman Ayisyen fè renmen rantre nan koze moun konsa. Menm ke Blondedy te ansanm avèk J-Beatz, sa se vi prive Blondedy Ferdinand. Ok? Nou sispann pale fi an mal. Ok, bay fi a yon chans pou l viv. Gen de moun k ap pale Blondedy Ferdinand mal, Blondedy pa menm konnen egzistans nou. Ok? M ta renmen konnen, èske lè, m pa kwè lè Blondedy Ferdinand te konn ap jwe movie, paske se yon aktris li ye, m pa kwè l te gen tout haters sa yo. M pa kwè sa. Li pa t gen tout moun sa yo ki rayi l, ki te konn ap joure l. Kounye a se yon kesyon de yon pakèt betiz. Talè m sot ap gade, m sot moute sou Facebook, m ap gade kote yon moun mete yon foto Flore, and then Florence, and then, epi moun nan ap joure, ekri yon gwo paragraf ap joure Blondedy Ferdinand, oh, yo pran, I mean, genlè pou koze aksidan Florence te fè an, yo di konsa e ke se Blondedy Ferdinand ki fè sa. Why? Poukisa l blije fè sa though? So m pa wè pou ki rezon. Kounye a, yo menm rele Blondedy Ferdinand blonde chat. Moun sa yo, Ayisyen yo pa konn sa pou yo fè ansanm avè yo. But yeah guys, se de koze Blondedy, koze ke Blondedy Ferdinand ansanm avèk J-Beatz lan mwen te vin pale, mwen pa, mwen, akam, ok, menm ke Blondedy Ferdinand te ansanm avèk J-Beatz, J-Beatz pa frè Blondedy Ferdinand, J-Beatz pa fanmi Blondedy Ferdinand, Blondedy Ferdinand pa sè J-Beatz, even yo te ansanm, sa pa regade nou. Sa pa regade nou, sa e bagay ki konsène Blondedy Ferdinand ansanm avèk J-Beatz. But nou menm, pa konnen poukisa, fi an pa fè nou anyen, nou chita n ap plede di yon pakèt betiz, kounye a tout lasent jounen se sa k ap fè aktyalite sou Facebook, moun yo ap joure fè Blondedy Ferdinand, oh yo pa ka wè l, oh vye fi sa, l al fè dèyè l, l al fè this, l al fè that, yon pakèt bagay. Kò moun nan pou li l fè sa l vle ansanm avèk li. Nou menm nou pa gen dwa pou n ap joure l, pou n ap joure l, pou n ap di l de mo vrèman, vrèman dezagreyab. Kòmsi yon moun ke nou pa menm, kòmsi, like, se just paske l konn jwe movie, aktyèlman la li rantre nan bagay mizik lan. Se la nou konnen Blondedy Ferdinand. So nou pa vrèman konnen moun nan vre. Nou pa vrèman konnen l. Gen yon lòt moun mwen te ekri sou Facebook lan, oh, li fè, li al refè kò l, li mete kisa sa. Okontrè, yo mete imaj la. Ou konnen jan Ayisyen, ou wè jan Ayisyen pa bon. Yo mete imaj lan, kò Blondedy Ferdinand ki gen yon pakèt tras nwa, ki kòmanse ap vin nwa. Oh, pè, li te kòmanse ap kisa sa, kounye a gade kijan l ap chanje koulè. Yo di l yon pakèt, yon pakèt koze ou menm. Poutèt ke yo te menm moutre ke yon fanatik Blondedy Ferdinand bo pye l, moun yo tonbe ap bagay, oh, e sèl Jezi m te wè yo te bo pye l, o kote bagay sa, kisa sa, poukisa l te oblije fè foto, li te this, li te that. Men poukisa tout bagay sa yo? Poukisa nou menm Ayisyen nou pa eseye chanje? Ayisyen, m gen enpresyon nou menm n ap pèdi tèt nou. E sa k fè n ap toujou pi ba, n ap toujou kòmsi pa janm avanse, paske pwòp nou menm ap bese tèt nou. Pwòp nou menm ap, kòmsi lè nou wè yon moun ap avanse, nou vle, nou fè tout mwayen posib pou nou kraze l. But, ou wè malgre tout voye n ap voye moute, Blondedy Ferdinand pa okipe nou. Li just kite nou ap pale, okontrè se pwomosyon n ap fè pou li. N ap fè pwomosyon pou li. Paske sitou li se yon business woman, li gen biznis li, kounye a lè n ap plede pale de li konsa, gon pakèt moun ki pa t konnen. Gon pakèt moun ki pa t konnen l, kounye a la, moun yo pral chèche konnen kiyès ki Blondedy Ferdinand konsa. Poukisa moun yo ap pale de li konsa, kiyès ki Blondedy Ferdinand. So, gen de pafwa nou menm n ap fè bagay lan, nou pa konnen kisa n ap fè an, but nou menm pou moun nan se nan avantaj moun nan nou ye, ok? Se nan avantaj Blondedy Ferdinand nou ye. Nou fè pwomosyon pou li gratis san li pa peye nou. San li pa peye nou. Li ta sipoze peye yon moun pou fè reklam pou li, piblisite pou li, but nou menm nou fè l gratis. Nou fè l gratis. Fò nou manyen bay moun yo, fi an yon chans pou l viv, man. Tout sa l ap fè, tout sa fi an fè, tout sa l rantre pou, pa janm bon pou nou. I mean, pou fanatik li yo, pou fanatik li yo, ya, li bon. Men pou moun k ap joure l yo, ki pa vle wè l yo, tout sa l fè pa janm bon. Nou toujou ap pale l mal, toujou ap joure l, toujou ap this, ap that. Why? Se vre ke m konnen nou pa ka renmen tout moun, nou gen dwa pa renmen l. Nou gen dwa pa renmen l, but just pa swiv li, and then sa l fè pa regade nou. But nou pran pòz nou pa renmen l, but tout sa l fè, depi nou wè yon bagay de Blondedy Ferdinand, nou kouri al gade. Kòmsi, like, nou pwouve ke nou montre ke nou pa renmen l, epoutan, o fon kè nou manti. Paske si nou pa t renmen l, nou pran pòz n ap di betiz, bagay, si nou pa t renmen l, nou pa t ap fè l. Dèfwa Ayisyen, ou pa konn sa Ayisyen vle, ou pa konn sa k nan tèt Ayisyen. Franchman, ou pa konnen sa ki nan tèt Ayisyen. Men, fi an gon fwaye, li gen mari l, n ap di J-Beatz, oh, J-Beatz kite madanm ni pou Blondedy Ferdinand, Blondedy Ferdinand fè J-Beatz kite madanm ni, J-Beatz ap plede bat madanm ni, li kite madanm ni pou Blondedy Ferdinand, kounye a la se a Blondedy li ye, li te konn ap fè madanm ni pase mizè. Even li te ansanm avè l, sa pa regade dan nou. Sa pa regade nou. Sa se pa bagay ki konsène nou. Poukisa nou oblije rantre foure kò nou nan tout sa k pa regade nou? Poukisa nou toujou ap rantre kò nou nan vi prive moun? Poukisa nou toujou ap fè l? Èske nou menm, bon, pifò moun k ap pale Blondedy Ferdinand mal, tout se fanm. Ok, antanke fanm, nou menm ki fanm, mete nou nan plas Blondedy Ferdinand. Èske nou t ap asepte pou yon moun, èske nou t ap santi nou byen pou yon moun chita l ap di nou betiz konsa? Pou yon moun chita l ap lave nou konsa? Èske nou t ap santi nou byen? Èske nou t ap santi nou byen pou kòmsi pou yon moun pran foto nou pou l ap pibliye l, pou l ap di entèl this, entèl that? Èske nou t ap santi nou byen? Èske sa t ap fè nou byen? No. No. Li pa t ap fè nou byen. And then, si l pa t ap fè nou byen, poukisa nou ap fè yon moun li? Poukisa n ap fè yon moun li? Èske nou t ap asepte yon moun fè yon fanmi nou sa? Èske nou t ap asepte yon moun fè yon pwòch nou sa? No. Then, sa nou konnen nou p ap asepte moun fè nou, nou pa fè moun li. Nou pa fè moun li. Fi an ap viv vi li. Li fè tout sa l kapab pou l fè vi l. Li gon fwaye. Ok? Li gon fwaye. Kite fi an demele gèt li pou l viv. Pou l fè avni pitit li demen. Se pa paske l ap eseye avanse nou menm nou bezwen kraze l. Nou bezwen kraze l. Anyway, kounye a Blondedy Ferdinand fè plis pwogrè. Paske tout sa n ap fè yo, se pwomosyon n ap fè pou li. Nou fè l avanse, nou fè l motive plis. Yeah, nou fè l motive plis lè n ap joure l. Ok? Lè n ap joure l la, nou fè l motive plis. Kounye a moun, ou pa ka konprann. Ayisyen deteryore nèt, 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 nèt. Ayisyen deteryore nèt. Depi moun nan eseye fè yon bagay, yo, bon kounye a, kounye a yo pran rezo sosyo, yo, e pa rezo sosyo non, Facebook. Yo pran Facebook lan pou yo fè tout salopri yo. Depi yo bezwen di betiz, di tout bagay, se sou Facebook pou y ale. Kounye a la, moute sou Facebook, se aktyalite sa k ap fèt nèt, Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand. E vre ke li al Ayiti apre 12 an, e gon pakèt moun k ap joure o kaka k ap fèt, this, that. Menm ke e te grimas li t ap fè, menm kite moun nan fè afè l. Bon, èske, ban m poze nou yon kesyon, èske Blondedy Ferdinand deranje nou? Blondedy Ferdinand pa deranje nou. Li just ap fè afè l pou l jere vi l. Li fè sa l gen pou l fè pou l jere vi l. Poukisa nou menm nou pa ka ba l yon chans? Kite l, sispann annuiye l. Sispann, sispann kòmsi denigre moun nan. E tandiske Blondedy Ferdinand smart. Li entèlijan. Nou menm n ap pale, li menm l ap moute. Han? L ap pale, n ap moute. Like, nou wè tout pale nou pale, sa pa kraze l. Tout pale n ap pale, youn nan sa nou di yo pa retire anyen, anyen sou li. Men bay fi a yon chans, man. Bay fi a yon chans pou l viv. Nou menm Ayisyen, nou pa bon twòp. Nou menm Ayisyen, nou kòmsi nou pa janm renmen sa moun fè. Sitou lè nou menm nou p ap regle anyen serye. Nou pa janm renmen lè lòt moun nan ap avanse. Nou toujou ap fon jan pase pa kat chemen pou nou kraze l. Paske fi an gentan, li gon pitit fi, yon pitit gason. Kite fi an travay pou l fè avni pitit li. Ba l yon chans. Malgre nou pale, tout pale nou pale, nou wè l pa okipe nou, li just l ap fè sa l gen pou l fè. Ok, just ba l yon chans, give up. Nou pa ka tout lajounen, kounya la son Blondedy Ferdinand k ap fè aktyalite, ap fè aktyalite. Yo di se li menm ki bezwen manje Florence. Mezanmi, Ayisyen, nou pran tèt nou tande, ok? Nou pran tèt nou. An nou renmen youn lòt pito. Tan n ap kraze youn lòt. An nou renmen youn lòt. Pase li se Ayisyen, ou se Ayisyen, nou se Ayisyen. An nou met tèt nou ansanm pito. An nou kolabore pito. Tan pou n ap kraze brize, tan pou n ap kraze youn lòt. An nou met tèt nou ansanm pito, n ap wè kijan n ap bèl, n ap grandi e n ap avanse. Ok? So, yeah guys, se te videyo sa mwen te pote pou nou. So, se premye fwa mwen pale, mwen fè videyo sa. So, m konnen gen moun k ap joure, m konnen gen moun tou k ap bay opinyon pa yo, gen moun k ap di ya sa w di an se verite, gen k ap di non, se manti w ap bay, tout sa, patati patata, y ap joure w, y ap di w betiz. But, ou konnen lan vi an gen sa, tout sa w ap fè, fòk gen ipokrit ladan, fòk gen trèt ladan, fòk gen k ap joure w, fòk gen k ap di mal de ou, fòk gen k ap di byen de ou. So, m byen kwè fò nou abitye ansanm avèk bagay yo, guys. So, se te ti videyo sa pou m te pote pou nou. So, m ap di Blondedy Ferdinand, ou se yon woman, don't give up, ok? Kontinye lan sa w ap fè, pa kite pale haters yo fè ou fè back, ok? Kontinye pouse pou pi devan and pa vire gad dèyè, devan devan nèt, ok? Se te videyo sa mwen te pote pou nou, m espere nou renmen l, nou like li, si nou like li, ba l yon thumbs up. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, share li avèk zanmi nou, fanmi nou, lan gwoup WhatsApp, lan gwoup sou Facebook, tout kote nèt. Share li guys, so n ap wè nan yon lòt videyo ankò guys.